Jwèt la nan men w. Chwazi youn. Ant mwen ale oubyen ou menm w ale. Chwazi youn. Men cheri, poukisa tout bagay sa la? M pa mande w tout konplikasyon sa yo w ap ban m poukisa. M di w ant ou pran valiz ou ale, oubyen mwen m pran valiz mwen m ale. Enben cheri, mwen menm mwen pa fè yon pa. Ah, ou p ap fè yon pa? Vye bout kay la m pase mizè pou m fè l, se ladan l m rete, mwen te pran w mete la. Bravo. Se pou nou viv, ou ale. Se sa m t ap tann nan men w. Ou ale. Cheri, kote w pral la? Cheri! Fò pa fout yon kout pwen. Cheri! Vini cheri! Ay! Ou p ap lage? M ap fout ou yon kalòt wi. Cheri, pa fè sa! Ou p ap lage valiz la? M ap fout ou kout pwen wi. Cheri, cheri, tande m te pale avè w non cheri. Sa w gen pou di m? Menm ti flè yo te pran nan men m cheri. W ale vre cheri? Men Bondye, èske sa m ap viv la se yon reyalite l ye oubyen se yon rèv? Oh Ketlove cheri, ou ale vre? Yo, sa n ap fè a Black Fefe? Black Fefe? Tonnè boule m fò m tiye Black Fefe. Mwen m ap touye Black Fefe kanmenm. M ap touye Black Fefe. Pou sa Black Fefe fè m, Black Fefe al lakay la. Li bay papa m tripotay jistan yo arive mare m tankou yon vòlè. Mwen m ap touye Black Fefe kanmenm. Mwen m pa konn pou ou menm, mwen m ap touye Black Fefe. Avanzyè, li kouri anba men m, m kenbe misye, misye kouri anba men m, bon pye l ki sove l. Mwen, lè m touye Black Fefe, m ap santi m nan fyète m. M ap touye Black Fefe kanmenm. Sa Black Fefe fè m, li fè yo mare m tankou vòlè. Gras a manman m ki sove m. M ap touye Black Fefe kanmenm mwen. Misye fè twòp, misye pèsekite nou anpil men m ap tiye misye. Ah, e mwen k ap tiye l. Kite sa nan men m, m ap tiye misye. E mwen k ap tiye l. Mwen k ap tiye l. M pa kwè w gen kran pou touye l vre, mwen m ap touye l kanmenm. O David! Ou menm ki fè m tout travay sa a. Ou fè madanm nan panse tout sa k pa sa. Men kounye a, gad kote relasyon m tonbe. Koz ou menm. Ou menm vye manchèt la, kounye a se ou k fòs mwen. Se ou k tout ou menm. Ou menm avè m, se nou k pral konbat konba sa a wi. David mwen te kòmanse w vre asya m ap resi pran w. Pase m pap ka sipòte soufrans sa a. Oh Ketlove, sak pase apa w a valiz? Manman ou pral nan vil? Non e pa nan vil non m prale, ou konnen bagay yo pa mache byen nan kay la, ke pè Leyon ap bay pwoblèm, m oblije m kite kay la men m pa konn kote m prale non, m ap mache nan lari a tou dezole. M oblije kite kay la paske bagay yo pa ka mache nòmal jan m ta vle yo a, m oblije fè sa k pi bon pou mwen paske m pa ka rete ap soufri nan yon kay, ou konprann. Pè Leyon gen lòt fi, bagay sa yo, m oblije nan kay la. M e kòmsi lè ou avèk yon moun, moun nan gen lòt fi, ou kòmsi ou menm ou nan kay la ou son pa itil bagay sa yo. M jis m kite kay la ba li, m pran lari. Jis, si ou nan kont avè Pè Leyon, jis m ap rankontre avè Pè Leyon, m ap pale avè Pè Leyon pou m konn sa k pase. Jis, m nan kay pou kont mwen, m ap viv sèl. Jis ou ka ale avè m, apre n ap kontre avè Pè Leyon pou nou ka pale, pou nou ka aranje sa, apre w a retounen lakay ou. Mezanmi gade mizè m vre wi mezanmi, lavi m ka mal pase, ka mal pase vre wi mezanmi, gade lavi m ka mal pase wi. Mwen la pou m tout jounen pou m avè yon bout baton nan men m pou m ap veye nèg. Pou sèl kisa yon ti nèg mwen k ap fimen m di papa l sa. Men nèg yo met lavi m an danje mezanmi. Kounye a m pa konn sa pou m fè. Yon bout baton nan men m pou m ap veye anwo, m ap veye anba. Ya depi m ap sòti, fò m pran kontwòl zòn nan avan pou m sòti, pou nèg pa met men sou mwen pou yo pa tchwe m mezanmi. Jan m wè a vre mezanmi, fò m priye Bondye fò wi. Fò m priye Bondye fò, si m pa priye Bondye fò, oubyen fò m kite zòn nan. Si m pa kite zòn nan, genlè bagay la p ap bon pou mwen vre non mezanmi. Bagay la p ap bon pou mwen. Kite zòn nan oubyen priye Bondye fò. E de chwa sa yo fò m pran youn ladan yo kanmenm. Pè Leyon m panse k te yon gason serye, di ke yon granmoun. Jan m konn granmoun lontan yo, e granmoun ki fò yo ye. Pè Leyon se sèl ouvè bouch li sèlman. E gwo djòl li genyen, anyen k serye li p ap fè. Anyen serye li p ap fè non. Mesye fò n pran yon lòt desizyon a baz la wi. Fò nou met yon desizyon pou baz la respekte. Pou baz la gon disiplin, gon jan pou n mache, pou nou gen kontwòl zòn nan. Syèl! Misyon m nan bon mesye. M kraze relasyon sa vre mesye. Mèsi Bondye. Kraze wi mwen rele David la wi. Bon, sa m pral wè la mesye. Fò m fin kraze relasyon sa. Fò m met jènjan m deyò, m al koze a manmzèl. Dayè, yon bèl ti fanm konsa k pou nan men pè a. On ti jèn tankou m bagay m nan zòn nan m pa gen madanm. M pral koze a manmzèl pase pè a pa ka gen on ti jèn konsa nan men l bagay li pa ka fè anyen pou li bagay. M pral kot manmzèl, m pral bay manmzèl dyalòg. M wè kòman m ka fin reyisi bagay sa. Li wè m renmen l pase depi lè m t ap ba l pawòl sou pè a, li wè e renmen m renmen l. Byenke m potko di l sa, men kanmenm. Monchè, m konn wè manmzèl anba a, m al tcheke m wè. Ki desizyon w ap pran baz la? Pou nou menm ki mèt zòn nan, n ap mete nou anndan bang nan zòn nan pou n kontwole, pou kontwòl zòn nan anba men nou. Anben fòk nou bay baz la yon non. N ap bezwen yon non pou n bay baz la. Ki non n ap bay? M wè yon non, m pa konn si non an ka Lage non pa w la, ki non w gen? Si m ta rele baz la Lakou Nouyòk, sa t bon. Non. Anben bon m ba l yon non. Rele l Gran Blòd. Non, mwen m ap bay baz la yon non. Men ki non n ap bay baz la? N ap rele l PPD. Pa pè danje, pa gen pyès danje nou pè. N kanpe danbang nan zòn nan, zòn nan anba kontwòl nou. M renmen sa wi bòs mwen, m renmen sa wi baz la. M renmen sa. Pa pè danje l ye. Nou konn tout bagay, PPD nou ye, nou pa pè pyès danje nan zòn nan, zòn nan anba kontwòl nou. Respè wi baz. Respè, dja, n ap kanpe danbang nan baz la, epi nou gen kontwòl zòn nan. Sa k gen la? Mwen anfòm wi David e ou menm? M anfòm, apa chak jou, jou an jou m wè flè w ap voye. Ah ou konnen ki bò sa. M byen kontan rankontre avè w la wi paske m ta pral lakay ou pou m te ka al remèsye w daprè tout sa k te pase yo m byen kontan e mèsi w anpil paske si se pa t ou menm ou pa t ap m pa t ap janm ka gen kontwòl granmoun nan nan nivo sa m remèsye w anpil m kontan sa mèsi. Menm ke yo di w tripotay se vre men kanmenm e verite w ap pale. Men ou konnen an tout sa fò kite tripotay paske tripotay pa yon metye. Menm ke w fè m kenbe granmoun nan se vre men fò kite tripotay. Monchè, nan limyè m te bezwen mete w. Kounye a je w klè. Ou wè tout bagay, Wi, m wè tout bagay. M remèsye w anpil, mèsi bokou. Se tou. Mèsi. Monchè, ou konnen m gon bagay m anvi di w. Mwen konnen tout lè m te nan enterè w la, se yon bagay m te vle di w. Mwen te renmen m renmen w. Oh! Oh! Ou renmen m? Renmen w di wi. M twouve sa se yon bagay ki biza anpil, ou renmen m. Kòm, ok, m ka konprann ou gen dwa renmen m paske gen de sòt de renmen. Ou kapab renmen m, ok, m felisite w paske w renmen m. Mèsi. Wi, m renmen w pou n fè yon vi a de. Ou renmen m pou n fè vi a de. A de ou di wi. Ou genlè pa konn sa sa vle di a de. A vle di la ou bezwen renmen ansanm avè m pou menm jan m te nan kay ansanm avè Leyon an. Sa son lòt kou k pi rèd pase yon lòt. M pa t panse a sa non. M pa t atann a sa ditou. Li renmen m pou n fè yon kou yon vi a de. Ebyen oke, m ap panse sou sa David. N a gentan pale. Ebyen oke, m ap tann ou. Ebyen m pa rete non. Pa gen pwoblèm non. Ketlove cheri! Bon granmoun poukisa w rele m sou wout mwen la? M pa konprann ou, poukisa w vin kanpe m sou wout mwen la menm? Men Ketlove! Tout fòs pou n te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.